Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou nou kapab kontinye avèk seri Final Cut la. Semèn pase a, nou te wè 5 bagay ke m fè anpil nan Final Cut e m espere tou ou te aprann anpil de sa. Semèn sa, m pral montre w kòman mwen aktive klavye laptop mwen pou m kapab travay pi rapid nan Final Cut. Paske lè w pran tan ap pede klike, klike, klike a, li pran yon pakèt tan. Mwen menm pèsonèlman, mwen jis kreye bouton sou laptop mwen konsa, mwen jis peze yon sèl bouton oubyen de bouton sou klavye m epi li fè kòmand ke m bezwen. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, fè sa menm sou YouTube jodi a oubyen swiv nou sou Facebook ak Instagram. M espere ke videyo semèn pase a te ede w anpil a wè kòman w ka reyalize kèk bagay sou Final Cut. E videyo sa a tou, m espere li pral ede w anpil tou pou w kapab fè pwosès edit ou pi rapid sou Final Cut. San n pa pale anpil, ann al gade kòman pou fè sa. Ok, kounye a nou pral pase ak pratik. M pral montre w 7 nan rakousi ke m itilize anpil. Genyen anpil ke m itilize tou, m pap menm kouvri nan videyo sa, paske sinon videyo sa t ap twò long. Jodi a m pral montre w 7 rakousi ke m itilize anpil nan Final Cut, epi m ap montre w tou kòman ou menm ou kapab aktive klavye w pou w kapab akonpli sa ou menm ou bezwen. Si w bezwen plis bagay toujou, ou kapab akonpli yo. M ap travay sou yon fichye kounye a la kote ke m ap mete disponib plis rakousi toujou. Donk, lè m fini, w ap ka jwenn fichye sa a gratis. Epi w ap annik, lè w fin gen fichye sa a gratis, w ap annik enstale l sou Final Cut, epi konsa w ap kapab genyen l, ou p ap menm bezwen al fè tout bagay sa yo menm. Ok, ki 7 bagay mwen pral montre w jodi a? Premye bagay m ap montre w, m ap montre w koupe. Gen de fason mwen menm pèsonèlman mwen koupe klip nan Final Cut. Premye fason an se yon fason koupe senp, kote ke m annik fè B, epi w ap wè blade mwen parèt la, w ap wè ti kouto a parèt la, oubyen si m fè A, w ap wè li de, m pa chwazi l ankò. Donk B, kouto a parèt, epi m annik fè yon koupe ki senp. Si m deseleksyone l, w ap wè ti klip sa a, li pou kont li. Epi gen yon lòt koupe ankò ki se yon koupe kolektif. Ann di ke m te genyen de klip ki sou youn lòt e m bezwen koupe tou lè de on sèl kou. Akoz ke mwen te gentan mete kibòd mwen an pou m fè opsyon kòmand B pou m koupe tout, w ap wè klip sa yo, yo koupe la, yo separe, donk mwen ka retire sa, mwen avanse l al yon lòt kote ansanm avè l. E dezyèm fason m ap montre w, m ap montre w kòman pou separe yon odyo. Tankou mwen gen odyo sa a la, si m bezwen detache l, mwen pa oblije al fè klik dwa epi pou m al nan detache odyo. Donk mwen ka annik peze, jis peze U, epi odyo sa a li menm, li detache. W ap wè odyo a pa anba a la, epi m ka annik delete li si m vle l. Twazyèm bagay m ap montre w se kòman pou ajoute, paske ou wè timeline mwen an ki vrèman long. Donk kounye a la, si m genyen yon efè ke m sot mete sou sèlman klip sa e m vle ajoute l sou tout rès klip yo, odyo, efè, tranzisyon oubyen m koupe, m diminye tay la, mwen koupe, mwen kèlkeswa sa m fè a, mwen vle mete sou odyo sa yo, mwen ka, m vle mete sou rès videyo sa yo, mwen ka mete. Bon, ann fè yon ti bagay tou senp pou m montre w. Tankou m ale nan panèl koulè mwen an la, epi m ajoute de koulè, konprann, m ap fè, pa bagay serye, ok? M ajoute de koulè, oubyen apre sa m ale, mwen fè, mwen transfòme tay la, ok, m desann li, Ok, kounye a lè m fini, mwen klike Command C pou mwen kopye tout atribi ke m sot mete sou videyo sa, epi m klike sou videyo sa li menm, epi mwen fè Shift V. Kounye a l ap di m men tout sa m sot fè talè yo la, kiyès ladan yo ke m bezwen. Donk si m pa bezwen pou lis, pou tay la, pou tay la pa ajoute, m gen dwa jis klike tay la off, m gen dwa jis fèmen tay la oubyen m kite l tou epi m klike sou paste oubyen kole. W ap wè videyo m sot kopye l kounye a la, se ladan l li ye. Epi katriyèm bagay m ap montre w se kòman, ann di pa egzanp, timeline mwen an te vrèman long, m pa t ka wè pa dèyè sou li, donk m pa t ka wè anyen. W ap annik fè Shift Z, epi tout timeline nan ap fèmen nan m wè jan tout videyo a li menm li parèt. Apre sa, senkyèm bagay m ap montre w, m ap montre w kòman pou dezaktive yon klip sou yon lòt. Pa egzanp, m gen klip sa a ki anlè lòt klip sa a. Donk, kounye a la, si m fè V sou li, w ap wè se sa k pa anba l la ki pral parèt. Donk, se sa k te pa anba l, epi mwen klike V ankò, e si m klike V, epi m klike V ankò pou m dezaktive l, w ap wè kounye a la se klip pa anba l la ki parèt. E sizyèm bagay m pral montre w, m ap montre w kòman pou fè yon compound clip. Compound clip, sa vle di ke mwen mete klip yo ansanm, mwen konpile yo ansanm. Donk, si m gen tout klip anlè sa yo la, m fin sèvi avè yo, mwen vle konpile yo, m ap annik fè N, epi w ap wè klip sa li menm li mande m èske mwen vle fè yon sèl, mwen di l ok, donk tout klip sa yo vin fè yon sèl, donk yo vin konpile. Gen plizyè lòt ankò, e setyèm bagay pou m fini ke m ap montre w se kòman pou sovgade l. Wi, ou ka annik pran tout la, ou export, ou ekspòte l, ou sovgade tout klip sa yo la. Men e si se sèlman ti bout klip sa sèlman mwen ta vle ekspòte? W ap annik fè I, epi l ap, ou pral avè l pa dèyè a la, si se klip sa w vle seleksyone, ou pral avè li la, epi ou ka fè I avèk O, ok, ki pou in and out. Donk, m ap seleksyone ti klip sa la sèlman, epi tout rès sa yo ap rete, se sèlman sa sèlman ki ap ekspòte. Sa se setyèm bagay m ap montre w pou jodi a. E si w ta renmen gen yon lòt opsyon tou, jis fè m konnen, paske mwen gen yon klavye ki gentan ap bati, chak jou mwen ajoute yon bagay pou m kapab fasilite tach mwen pou m travay rapid. Men sèt bagay sa yo, se sèt bagay ke m itilize anpil, anpil. Ok, ok, m oblije chanje òdinatè paske òdinatè sa m fèk enstale Final Cut sou li, jan m te montre w deja, ki se vèsyon esè a. M pral mete keyboard la sou li. Premye bagay ou fè, ou ale nan Final Cut. Lè w rive nan Final Cut, ou ale nan Command, epi ou ale nan Customize. Lè w rive nan Customize, w ap wè kounye a la, w ap wè tout opsyon ki genyen e tout keyboard tou ki gentan pran plas yo, sa gentan, yo gentan bay, yo gentan aktive keyboard yo, yo gentan bay chak touch pa yo, command, shift, e sa ki pa genyen ki pa okipe tou, lè w seleksyone sa, se paske w di l wi, mwen bezwen gen command devan. Donk, si w klike la tou, w ap wè si w klike blade. Donk, blade la li menm, li gentan seleksyone. Blade gentan seleksyone. Donk, ou pa bezwen fè anyen pou blade. Nou p ap bezwen fè anyen ankò pou blade. Ann al gade yon bagay pou wè. Si m annik klike B, l ap tou ban m blade. E si m annik fè shift command B, l ap tou koupe l kote m mete curseur la. Donk, l ap tou koupe l. Donk, blade gentan ok li menm. E si m ta mete klip sa sou tèt blade tou, e m fè command B, w ap wè li koupe tou lè de. Donk, blade gentan ok. Men kounye a la nou prale pou n al separe audio. Paske si m mete detach audio, w ap wè li menm se shift epi S. Donk, m pa vle sa, m jis bezwen U. Paske se U, mwen abitye a U a, donk mwen gen di l pou l U. Men, lè m klike sou U la, m kwè U ta sipoze gentan gon bagay ki pran. Ki premye bagay ou pral fè, w ap chwazi U. U. Lè w chwazi U, w ap wè kiyès u gentan, kiyès ki gentan pran U deja. Donk, pa gen vrèman anyen ki gentan pran U, sinon ke unrate. Donk, kounye a la, m bezwen bay U yon lòt non. Donk, m ale nan detach odyo, ok? Kiyès detach odyo te genyen? Li te genyen S. Donk, m pran detach odyo la, mwen monte l sou U a, epi mwen kreye yon lòt keyboard. Mwen rele keyboard sa TK. Donk, mwen klike OK. Donk, kounye a w ap wè detach odyo, li genyen U a devan l, epi mwen di l save oubyen sovgade li. Kounye a, ann al gade pou wè. M ap fèmen sa a, m ap asire m ke m nan keyboard ki rele Teknoloji an Kreyòl la, jan w wè li seleksyone la, ki se TK. Donk, kounye a, lè m fè U, ban m mete klip sa a nan plas li. Lè m fè U sou klip sa a la, li ta sipoze detache odyo a pou mwen. Jan w ap gade la, kounye a, odyo m detache nòmalman. Donk, gen moun ki di, ah, yeah, sa te gentan fèt deja. M pral montre w paske li, si m mete l sou default, sou sa l te ye avan an, w ap wè si m klike, ban m seleksyone, ban m fè kontwòl Z pou m ale tounen kote m te ye a, ban m asire m ke wi, mwen sou default. Donk, lè m klike U, w ap wè li pa fè anyen. Pandansetan, lè m ale sou kòmand epi m ale sou teknoloji an kreyòl la ki se TK, lè m klike sou U, w ap wè li detache nòmalman. Donk, ann al pase sou lòt kòmand yo. Ok, ann pase nan twazyèm nan. Twazyèm nan, w ale sou Customize, ou asire w ke w sou keyboard ki se teknoloji an kreyòl la. Pa bliye twazyèm nan se te pou atribi l te ye. Donk, atribi, ann al gade ki fonksyon atribi a ye. Remove, remove attribute. Ou genyen la, gen de opsyon, genyen paste attribute and genyen remove attribute. So, nou bezwen paste attribute la pou li shift V. Pou l shift V. Donk, kounye a m al klike sou shift la la, paske se sa m bezwen, epi m al klike sou V a la, paske se sa m bezwen, ok? Donk, kounye a mwen pran paste attribute la, mwen drag li la, epi mwen klike sou save. Ok, mwen klike sou save nan teknoloji an kreyòl epi m klike sou close. Ann al gade pou nou wè. M pral fè yon ti chanjman nan sa tou piti. Ok, m pral fè yon ti chanjman tou piti nan, non, m ap pran de klip ki menm jan yo. Ok, m gen de klip menm koulè la. Ban m koupe tou lè de. Ban m koupe sa, ban m koupe sa. Ok, mwen gen klip sa la, m pral fè kèk ti chanjman ladan. Ajoute opasite. Ok, non. M seleksyone sa pou m ka wè kote mwen ye. Ban mwen fè kontwòl Z, paske se nan sa m te chanje opasite a. Donk, mwen klike sou opasite a, m desann li. M pral ajoute yon efèk, m ap fè l nwa e blan. Yep, m ap fè l nwa e blan konsa. Apre sa, kounye a, mwen fè kontwòl C. M asire m ke nan keyboard mwen ye a, se teknoloji an kreyòl. Epi lè m fè kontwòl C, m prale la, m ap fè Shift V. Ok? Donk, Shift V a la. Donk, mwen klike la, mwen, ok, mwen kole l. Donk, kounye a, w ap wè la, yo genyen menm yo genyen menm koulè. Tout chanjman ke m fè, jan w te gade la avan an, yo fèt, ban m kontwòl Z li. Donk, ou retounen. Kounye a la, katriyèm bagay ke nou genyen se konpile. W ap gade timeline mwen an kounye a la, w ap pa wè rès videyo. Donk, si m fè Shift Z, w ap wè sa li menm li tou nan plas li. M pa bezwen al chanje l ankò, li tou la, e m pa bezwen fè anyen avè l ankò, l deja la. Donk, apre sa, se pa mwen ki fè l, se paske l otomatikman se sa yo te mete pa defo, se sa e Final Cut te gentan mete, donk m pa bezwen fè anyen avè l ankò. Apre sa, nou genyen pou m dezaktive yon klip. Si m bezwen dezaktive sa, m fè V, li tou dezaktive deja, donk m pa bezwen fè anyen ladan l ankò. Senkyèm bagay la se compound clip, pou m mete tout klip sa yo, fè yo fè on sèl. Donk si m ale la, m fè N, w ap wè li pa fèt paske se pa sa ki ladan. Ann al gade kisa ki te gentan yo te mete pa defo. Pa defo, si m klike compound, right, pa defo, new compound nan se opsyon G. Opsyon G, donk mwen pa vle l konsa, mwen vle new compound nan pou m annik jis peze N, epi m fè yon lòt compound clip. Kounye a, kisa w ap fè? W ap fè menm bagay ke m te montre w la, w ap chwazi N, epi asire w ke ou nan TK, epi N, epi w ale sou new compound clip la, ou annik rale l, epi w mete l sou li la, epi w tou genyen l N compound clip. Epi w save li la, oubyen sovgade, epi w close, epi kounye a la si m ale mwen fè N, w ap wè kounye a la mwen kapab bay compound clip sa non, epi mwen klike OK, epi clip sa yo ap fè yon sèl. Donk fò w asire w, si w al gade kounye a la, si m ale mwen fè, m ale nan klavye pa defo a, si mwen fè N, w ap wè li pa ban m nouvo compound clip. Epi dènye bagay ki se in and out pou sovgade yon pati nan videyo a, li tou seleksyone pou ou pa bezwen al fè sa nan keyboard la ankò, li tou la. Donk m espere ke ou aprann yon bagay avèk nou e m ap travay pou m wè si m te ka vini ansanm avèk tout shortcut ke m itilize yo pou ou nan yon sèl fichye, epi konsa si ou menm ou ta renmen gen fichye sa, w ap jis fè m konnen epi m ap email ou fichye sa. Ok? Mèsi paske w te gade videyo sa avèk nou. Si w poko gade videyo pase a, al gade l, w ap wè 5 bagay ke m itilize anpil, ke m fè anpil lè m ap fè videyo pou teknoloji an kreyòl, e m montre w yo semèn pase a. E si w poko fè sa, al gade pou kapab wè l. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, sa w ap tann? E si w vle rantre an kontak avèk nou tou, ou ka ekri nou sou Facebook oubyen Instagram, oubyen tou imèl nou se teknolojiankreol@gmail.com. Ale sou sit wèb nou an, ou kapab ekri nou la tou ki se www.teknolojiankreol.com. Nou kase randevou pou yon lòt samdi ankò. Babay.